Salut, salut mes amours, kòman nou ye? Se zanmi pa nou Gerline. Jodi a mwen pote yon nouvèl videyo pou ou, pou mwen montre ou kòman mwen prepare yon bon epis mes amours. Ok? Si ou menm ou poko abòne ansanm avèk chanèl lan, pa bliye abòne, like, epi pataje l avèk zanmi w mes amours, nou pap regrèt mes chéris. Ok, mwen pral montre nou tout dabò kisa mwen itilize pou m prepare epis mwen yan mes chéris. Mwen itilize pwavron vè, ou ka mete pwavron wouj, mwen pa gen pwavron wouj. Mwen itilize pwavron vè, mwen yon kib magi, mwen itilize pwaro, pèsi, e zonyon, lay, tomat, lwil, epi vinèg. Dakò mes amours, mwen pa manje piman, ou menm ou kapab mete piman pike si ou vle, e ou ka mete lòt sa ki fè ou plezi. Dakò mes chéris, kòm nou kapab remake nan bòl lan ki gen yon dlo ladann ki gen lay lan, mwen jis itilize l, mwen mete lay lan ladann pou lay lan kapab kale pi rapid. Dakò, pandan ke m ap prepare epis mwen yo, sa yo deja lave, m ap koupe yo, mwen mete l nan dlo a pou l kapab kale rapid. Ok, la se tomat lan mwen ap koupe. M ap koupe tomat lan. Ok, la l te gen ti pati ki te mou ladann, mwen retire l pou m jete l. Epi m ap kontinye koupe l. Tomat mwen an, cheri m yo. La nou kapab remake pèsi la. Mwen ap retire l ti branch pa ti branch, jis mwen p ap mete gwo bwa. Petèt pou li kapab, pou li pa kraze blendè a, paske l kapab fè fil, epi li kraze blendè a. Nou konprann, mes amours? Se pou sa mwen itilize, mwen pran ni ti kal pa ti kal, apre sa m ap rache l, m ap rache pèsi mwen an, jis pou li pa gate blendè a. Dakò, mes amours? Apre sa, mwen pral kale lay mwen, paske tout lòt bagay yo gentan koupe deja. Dakò, mes chéris? An nou rete swiv ansanm, mes amours. Nou p ap regrèt. Ok, nou kapab remake jan mwen kale lay lan byen rapid, mes amours. Si li te fè plis tan nan dlo a, li t ap kale ankò pi rapid. Mwen menm, se konsa m toujou itilize l. Mwen mete li nan dlo a pandan m ap koupe lòt bagay yo pou li fè yon vye ti tan. Epi apre sa pou m kapab kale lay mwen an. Men toutotan l fè plis tan nan dlo a, li kale pi rapid e pi byen, mes amours. Ok? M ap fin kale lay mwen an, apre sa m ap koupe l jis pou li pa kraze blendè an. Dakò, cheri m yo? Ok? Nou kapab remake. N ap wè yo rache, li sòti byen, po a sòti byen rapid san m pa goumen avè l. Ok, mes amours. Lay lan li menm li vrèman gwo, lè m fini mwen pral koupe l. Mwen pral koupe l, mes amours. La nou kapab remake m gentan koupe lay lan. Ok, mwen koupe yo. Apre sa, mwen gentan koupe lòt engredyan yo tou. Mwen jis rete nan etap pou m al blende epis mwen an, mes amours. Dakò, mes chéris? Ok, nou pral blende, nou pral mete nan blendè a pou nou kapab blende l. Mwen mete lay la anba. Apre sa, mwen mete lòt engredyan yo, mes chéris. Mwen ajoute yon ti sèl. Epi, mwen mete yon ti vinèg, pa anpil. Epi, m ajoute lwil pou l kapab fasilite l pou li blende pi byen. Dakò, mes chéris? La, epis mwen an ap blende. Epis mwen an ap blende. Lè l fin blende, m ap jis annik mete li nan yon bòl. Epi pou m kouvri l, mete li nan frijidè pou m konsève l. Ou menm si ou pa gen frijidè, se Ayiti ou ye, ou pa gen frijidè, ou ka pile l, ou ka fè l pou yon semèn. Ou pa bezwen kite l jis pou yon mwa paske li pral bay yon lòt odè si l pa konsève nan frijidè. Dakò? Ok, epis mwen an gentan fin blende. M rete jis pou mwen ajoute li. Dakò nan bòl lan. Si w poko abòne avèk chanèl lan, pa bliye abòne, like, pataje mes amours. Nou renmen w anpil. A la prochèn pou yon lòt video.